Porque somos dos países hermanos que compartimos una misma isla. Paske nou se de peyi frè ki pataje menm zile. Podemos ser gatos con perros, pero estamos dentro de la misma jaula, tenemos que aprender a compartir. E pati sa m pi renmen. M panse e pati sa ki touche tout dominiken nèt. Depi sou dominiken k anba pòs misye a, m panse se pati sa k fè yo tonbe kriz. Misye di nou ka chen a chat, men nou menm kote. Fòk nou aprann pataje. Antouka. ¿Me entiendes? Ou konprann mwen? Tenemos que aprender a ser solidario, vivir en armonía, en amor y paz, porque ya está hecho el hecho. No se puede borrar, ni se puede echar para atrás. Men lòt pati k fò a ankò. Men lòt pati k touche Dominiken ankò. Misye di fòk nou aprann viv an amoni, avèk lapè, lanmou. Paske sa k fèt la deja fèt. Nou pa ka efase l, nou pa ka fè bak.